Jodi a, se 17 me 1803, 17 me 2025. Rappelez-vous combien de temps ça dure. Pòtoprens, zanmi. Pèp Okap, leve kanpe! Mezi ap vin pou nou dans le Nord. 18 novanm. 18 novanm 1803. Nou p ap bay jounalis yo presyon. Pèp la leve kanpe. Nou p ap aksepte sa. Kap Ayisyen, se la fyète kristofyèn. Jodi a, se 17 me 2025. 18 me 1803. Kontwole pou wè konbyen tan sa fè. Men pa bliye, Kap Ayisyen, se 18 novanm, la bataille de Vertières, se li menm ki fèt prensipal nou. E kwakeseswa moun ki ta leve 18 novanm, la bataille de Vertières, k al fèt yon lòt kote, pèp Kap Ayisyen dwa pou l leve, ale kote ke yo gen pou ale a, pou y al reklame sa. Pa bliye CPT a rantre nan Kap Ayisyen. Où sont les nordistes? Kote moun Okap? Kote depatman di Nò? Men yon sèl bagay, avèk lajan sa a, ke yo rantre avè l Kap Ayisyen an, pa bliye, CPT, ou mèt di m sa w vle. Moun Okap! Moun Okap! P ap gen fèt drapo demen 6 fevriye Okap. P ap gen fèt drapo demen 6 fevriye Okap. Wi, ke nou repete, Se pou yo ale Akayè. Bandi ba yo bout teren Akayè. Yo moute avyon, yo moute elikoptè. E a paske yo pa wè sa k ap fèt. Teknoloji a avanse. Menm lè yo te moute avyon, menm lè yo te moute elikoptè, yo wè sa k ap fèt anndan peyi a. Pa gen jistis. Woy! Kote nou pèp la? Yo mete anpil moun nan prizon initilman. Les prisonniers politiques. Les journalistes pou granmesi paske y ap pran vwa nou pou yo fè nou tande ki sa k ap pase anndan peyi a. Nou pa gen majistra. Majistra zewo. Si w kapab ou mèt vin arete m kounye a. Avèk tout akolik w yo, vin arete m kounye a. Majistra zewo. Kazèk, ASEK, dès maintenant, alevwa pour le président de la République. Nous n'avons pas un président qui dirige le pays. Nous avons les 7 pete tchouka katwèl ki pa itil anyen e ke ki p ap janm itil anyen. Jodi a, yo pran woulib. Ils ont pran woulib pour gaspiller de l'argent. Attention, moi je parle. Jodi a menm, pèp Kap Ayisyen, si nou vle gen mèri, lamèri, lamèri, il faut membre titulaire de la mairie. Pèp la, èske nou vle jodi a nou fèmen lamèri, nou mete minòt nan men Ivòz, epi nou pran lamèri? Èske nou gen kapasite pou nou fè sa? Èske nou vle sa fè sa jounen jodi a? Wi. Èske nou vle fè l kounye a la? La loi est dure, mais c'est la loi. Vox Dei, Vox Populum. La voix de Dieu, c'est la voix du peuple. An nou reyini kounye a la, nou fèmen lamèri, epi n al pran lamèri. Mak Prezime, reprezantan prezidan dan le Nò, ou pran yon gwo responsabilite la nan moman sa la. Atansyon Okap nan men w Mak Prezime. Yon ansyen nèg ke m te rekonèt lontan, lontan, lontan Mak Prezime. Atansyon pou w pa pèdi tout enfliyans w. Atansyon pou w pa pèdi tout dwa w, tout devwa w Mak Prezime. Mak Prezime ou wè kiyès wi e w ap tande kiyès. W ap tande kiyès k ap pale ansanm avè w la la. Gen de responsabilite lè w prepare w pa pran. Gen de pouvwa lè w prepare w pa pran. Paske w pran yo pou yo ka fini avè w Mak Prezime. Ke w vle ke w pa vle Mak Prezime, ou pa nan depatman ankò. Se vre w ap dirije yon delegasyon, ou pran yon pwomosyon. Jij yo, atansyon wi, lè fo jij, pa bliye Jovenel te di yo te fòse l nome 50 jij kowonpi. Se la corruption qui dirige le pays maintenant. C'est la corruption qui dirige Haïti. À partir d'aujourd'hui, nous ne voulons pas ça encore. Nous n'avons pas besoin ici de cette chose. Attention. Jounen jodi a, y achte timoun, y achte granmoun, y achte jenn gason, y achte jenn fanm, Y achte granmoun vyeya. Y achte granmoun vyeyès. Pou konbyen kòb? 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 Èske nou gen dwa de revandikasyon? Non, nou pa ka revandike ankò. Paske yo gentan peye nou. Èske nou bezwen eleksyon? Non, nou pa ka bezwen eleksyon nan moman sa yo ankò. Alò nou di gen lidè, gen lidè espesyal. Qui sont les leaders? Les membres du CPT, les besoins ou la nécessité. Kisa k pran nou kounye a la pèp la? Kote moun Okap? Moun Okap leve kanpe! Men twal, men twal pouri yo vin bare je nou, nou pa wè. An nou leve kanpe non pèp ayisyen. Moun Okap, pou nou kenbe fyète an nou, an nou leve kanpe non. Se 18 me yo vin ban nou la wi. Lakay an nou se 18 novanm li ye. Batay de Vètyè, ay parèt Vètyè kounye a la w ap wè sa yo fè. Yo met yon ti pòtay an fè. Yo pase yon ti, kòman yo rele bagay sa yo konn bay machin nan menm? Yo pase yon ti kabi. Epi yo di yo repare. Yo di yo repare wi. Yo pran 10 grenn nèg yo mete Vètyè. Kounye a y ap fè yon seri de ti malpwòpwete. Afen ke pou yo di yo travay. Yo vann tout tè nan peyi a. Yo fè malere ditò. Yo pran ti pòtan tè a malere. Yo vann yo. Toutan yo Ozetazini, toutan yo Nouyòk, yo pa regle anyen k serye. Pèp ayisyen, mare senti nou. Demen dimanch, demen dimanch, demen dimanch, se 18 me, sitwayen fè sa. Fè sa, fè sa, fè sa. Fè sa m di w, m ap, fè sa m di w. 18 me, demen si Dye ve, se 18 me 2025. Men pa bliye, 18 me 1803, le drapeau cousu par Catherine Flon, Dessalines, Pétion, Yayou, Capois Lamort. An nou reveye! An nou reveye pèp la! Pèp Okap! Pèp Okap! Pèp Okap kote nou? E pou m pa tande nou? Pèp la! Pèp Okap kote nou? Pèp Okap! Kote nou pèp Okap? Kote politisyen yo? Kote konbatan yo? Raple nou se kisa revandikasyon yo ye ankò? Revandikasyon paske nou pa vle CPT a. E anplis, nou pa vle anyen sot Pòtoprens nan Lwès pou antre nan depatman Nò la. Ke yo vle, ke yo pa vle, poukisa yo fè sa? Se paske nan Lwès, yo ba yo bout teren, pli prensipalman Akayè. Fòk yo pa bliye, chak kote te gon bagay, on bagay peyi k t ap regle, oudimwens te gon batay. Te gon batay ki t ap fèt. Chak dat raple nou. Chak dat raple nou kisa yo ye. Wi. Nou bezwen moun. 18 me, se la fête du drapeau. Men se te a Lakayè. 18 novanm, se la bataille de Vertières. Wi, se prensipal lavil du Cap-Haïtien, le département du Nord. Alò, nou di ke la fierté christophienne, fòk ke nou retounen nan istwa nou. Jounen jodi a, belijeran yo, yo kite Akayè, yo kite Pòtoprens, yo pase pa Chan Desalin, alò yo rantre nan depatman Nò, yo vin ofri nou la fête du drapeau. Wi, nou konnen fête du drapeau se pou nou li ye, paske se Ayisyen ke nou ye. Men se pa isi l ap fete. Il dwe ale Akayè. Piske nou genyen 18 novanm, 18 novanm se fèt nou, fèt depatman di Nò. Tout moun ka vini Okap. Jan sa bèl, lè w kite depatman Nò, w ap prale nan Lwès, Akayè, ou pral vizite fèt drapo. Jan sa te bèl bagay. Jounen jodi a, gade yon ranvès ki fèt non. Moun Pòtoprens, moun Okap, moun Gonayiv, moun Senma, nan tout 10 depatman, nou wè chak moun vizite Akayè. Jounen jodi a, tout moun rete la paske fèt la pa fete kote prensipal pou te fete. Jounen jodi a, nèg y ap vann nou yon imaj, yon imaj ki pa karaktè nou. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, bay pèp la yon chans. Ann avanse! Demen 18 novanm, ke w vle, ke w pa vle, p ap gen 18 me nan vil la. 400 milyon goud, se montan sa yo di CPT a li menm li planifye pou fete fèt drapo a. Dòdinè. Ki konpreyansyon w de montan sa? Écoute-moi cher ami, cher journaliste, 400 milyon de goud la, Menm jan m tande l la, se konsa yo tande l tou. Menm jan yo di l la, se konsa m ka di l tou. Men atansyon, y a ce qu'on appelle la prétention de la politique. Alò, lè moun nan wè ou pa achtab, ou pa ka achte, yo ka chèche nenpòt lòt mwayen. Yo di w ke mwen w te di tèl bagay, mwen w te di tèl bagay. Mwen menm sa m ap revandike, m ap revandike jodi a, se 18 me 1803, se Akayè pou yo ale. Menm si yo te bay 200, men kote la nan delegasyon an, devan delegasyon an la, y ap kraze adoke pou yo mete beton. Sa se, fò nou di Marc Présumé mèsi paske se yon nèg ki, se yon sanginè. Alò, on vi ba entèvansyon tou pa rapò a sa k ap fèt la. Avan, kiyès ou di ki ap kraze adoke pou mete beton an? L'autorité du Cap Haïtien. Les autorités du Cap Haïtien. Ke mwen menm anfas mwen menm. E m te kanpe l yè. M te di sa pa gen dwa kontinye paske nou p ap pran beton nan blòk. Nou p ap pran beton nan adoken. E sesi nou p ap pran adoken nan brik. M te voye yo. M te di yo se Haut-du-Cap pou yo ale, pou yo jwenn adoken achte an grand kantite, pou yo plase adoken ke yo retire la. Men malerezman, te gen des ingénieurs mal entansyone, des ingénieurs qui n'a pas aucune préparation, aucune formation sur la question d'ingénierie. Men sepandan, yo pran yo kanmenm paske se yon kòb y ap gaspiye. Yo vle fè zanmi yo, fanmi yo, madanm yo, frè yo, sè yo benefisye yon kòb. E sa fè ke yo triye pa grenn, sou grenn moun yo triye pou yo ba yo ti djòb anndan peyi a. E poutan non, peyi ki serye, se pou tout moun jwenn travay pou yo travay. Ou tande y ap pale de referandòm? Y ap pale de referandòm? Èske gen posibilite la anndan peyi a pou yo fè referandòm? E kisa referandòm nan pral devni? Pa bliye, ou gen yon konstitisyon ki se yon ansanm de lwa. Pa gen okenn lwa ki aplike. Si les lois ne sont pas applicables, et pourquoi? Daprè ou menm, ki objektif CPT a? Ki kote yo vle rive avèk peyi a? CPT a, objektif li, li la pou l vann peyi a avèk Lèzetazini, le Kanada, Lafrans, afen ke yo menm pou yo pran milyon pou y al viv Ozetazini. E sa yo gen kòm plan. E tout moun wè, la preuve en est bien grande. Ou wè lè yo vwayaje, avèk kiyès y al chita? Y al chita avèk patwon. E poukisa pa gen de patwon an Ayiti? Poukisa yo pa patwonize yo an Ayiti? Yo patwonize yo avèk entènasyonal la. Entènasyonal la, pa bliye! M ap di sa ankò, ni moun k ap tande, ni jounalis yo, apral gen yon katastwòf mondyal ki pral pase, kote lè ke Lèzetazini p ap gen okenn chans. Lèzetazini p ap gen okenn chans. Y ap prepare yo jounen jodi a la, pou yo vin desann Ayiti, sou teritwa Ayiti a, pou yo vin pran l, pou yo vin viv. Atansyon, nou menm nou p ap pran sa, nou p ap aksepte sa. Pa bliye, e Sonthonax te di, les terres de Saint-Domingue doivent appartenir aux Noirs et ceux qui sont restés comme héritage. Ayiti se eritaj a pèp ayisyen. Pa bliye, Ayiti pa eritaj a ameriken. Ayiti pa eritaj a Venezuelyen. Ayiti pa eritaj a Kiba. Ayiti pa veritab a Venezuela. Men Ayiti, notre Haïti, notre chère Haïti, Haïti chérie, Haïti de joie, Haïti, Haïti. Pèp ayisyen nou pa renmen Ayiti? Èske nou pa renmen Ayiti? Ann pa kite, ann pa kite sa, ann pa kite sa. Nou pa bezwen pè vizaj nou. E mwen k ap pale a, e mwen k ap pale a. Non m ap pale, se pou m pale. Paske bagay la poko ka fini. Demen si Dye vle pi rèd. Nèg ki gen kran, fanm ki gen kran, fanm ki gen fòs, nèg ki gen fòs, deplase, soti lakay nou, an gran kantite. P ap gen 18 me Okap. P ap gen 18 me Okap. Kawotchou pral boule deng dengendeng toupatou kawotchou, kawotchou dife tout kote. Tout kote kawotchou dife. Tout kote dife kawotchou pral 18 me Okap. Yes, bon, bon. Sa. W ap kanpe sou desizyon sa jiska demen maten? Jiska demen maten. Jiska demen maten. Yo pran yon ekip ti esklav, yo mete nan lari ap egzèse, ap fè mouvman. Lè papa yo vini, pou yo ka di men sa yo fè kòm prèv. Kote sa nou fè kòm prèv la la? Hein? Nou fè 10 kilomèt de wout, nou mete elektrisite, nou bay dlo potab. Ann avanse, pèp la. Pèp ayisyen, èske nou dakò? Èske nou dakò, pèp la? Demen si demen pa gen 18 me Okap, kawotchou n ap boule pa lapòs. Tout kote kawotchou ap boule. Nou p ap boule kay, nou p ap boule pen anyen, men kawotchou tout kote. Tout kote, dife tout kote. Eben, m pa konnen. Avèk kiyès nou ye? Kwa? Avèk kiyès nou ye? Non an se kisa? M se Pilatwa. J'ai le courage de dire, m se Jocelyn, nèg Pila, pwofesè lekòl e direktè lekòl osi. Mèsi, mesye, se yon plezi. Mèsi, se yon plezi. Alright.